So guys, hi! M kontan wè nou. Mèsi paske nou abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi pou tout nouvo abòne yo. M tèlman renmen nou guys. Nou abòne, sa fè m plezi. E gen nan nou tou depi nou gen tan nou kite kòmantè. So, videyo a pap long. Nou wè tit la deja. Kounye a nou pral fè yon makeup clean girl. Clean girl. Clean girl. Fi pwòp, guys. Clean girl se jis yon makeup natirèl ke selebrite yo fè pou yo pwouve yo ke yo fè yon makeup no makeup. Sa vle di lè w wè yo nan foto yo pran pòz yo fenk leve, jan kòmsi yo pa fè anyen nan vizaj yo pandan ke yo fè nan vizaj yo, ok? So, nou pral reyalize makeup sa. And, guys, tout moun pa fè makeup nenpòt jan. Mwen menm mwen gen yon ti spray fixateur. Lè m ap fè, m toujou fè l pou kenbe makeup mwen, jan. Epi, men, pwoblèm ki rive, sa k fè mwen pa janm spray li lè m fin fè makeup mwen, guys, spray sa. Li spray fò, ok? Li se yon spray ki just like, ki spray fò, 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 fò. Lè m fè makiyaj sou li, li just ap gate makiyaj lan. Se sa k fè ke m di, ok, m jis mete l avan, epi sa pa fò. Mwen pral mete yon ti primer sou li. Guys, m fè makeup mwen au feeling, ok? Depi w gen yon stil de jan w makiye ki ale ansanm avè w, ou jis fè l. Ou pa bezwen di, like, se pa lwa makeup, se pa this and that. Guys, se yon makeup glowy m pral fè. So guys, sa nou fè depi tan sa? Sa nou fè? Nou wè po m? Po m jis bèl. M ap mete non sa m sèvi a pou nou nan. So guys, clean girl pa fè sousi ki just, li pa fè trase sousi, li pa defini sousi lan vre. Lè w ap fè makeup fi pwòp lan, ou jis pase yon bwòs nan sousi w. Gen moun depi yo gen yon ti jèl sousi oubyen yon ti savon, w ap fè l. Mwen menm pou le moman, m ap jis ajoute sa. Epi tou, m ap jis pase yon ti pigman tou piti, ki se yon ti pigman mawon, jis pou l pa fè twòp, paske se prensip clean girl lan kwa, se pou pa fè li, m ap gad nan miwa, se pou pa fè sousi w twò fonse. Literalman pa sanble anyen, men pa enkyete nou, m pa pase anpil matyè, paske se objektif clean girl lan, se pou pa pase anpil matyè, se jis sa ki just yon jan ki twòp, ok? So, kounya, m jis ap pase l anba zye m, omwen pou zye m ka yon jan gen yon pwen de limyè la. Guys, mwen nan lari, ok? So, kounya, sa mwen fè avan, lè setting spray mwen an fin sèch, m pase yon ti poud nan vizaj mwen. Men objektif lan se pa pou gen yon makiyaj ki mat, m jis renmen pase poud lan, sa ede l kenbe fon de ten an. Ou pase poud la avan w mete fon de ten an, paske fon de ten m pral mete a, se yon Maybelline ke li ye, men Maybelline nan li pa, se pa vèsyon ki kouvran. M jis bezwen yon ti kouvrans ki yon jan minimòm. M pa bezwen anpil. M renmen penso m nan. Li bèl. Fon de ten ke mwen aplike nan figi m nan, se yon Maybelline li ye. Koleksyon sa, se pa yon koleksyon ki ase kouvran, ni se pa yon koleksyon ki pral fè ke ou parèt makiye kòm nèv. Se sa k fè ke m te oblije mete poud la, paske objektif makeup jodi an, se fè yon makeup ki ase natirèl. Kounye a, nou pral aplike concealer sa, ki se yon concealer de chez Makeup Forever, Forever, I don't know. So, kounye a, li se yon anti-cerne ki ase kouvran. Objektif la, se kouvri sèn nou yo, je crois. Men tande l, so guys, men anti-cerne ke m ap itilize a, li ase jòn, men se pa grav, n ap chèche regle sa. Guys, fòk nou toujou eseye lè n ap travay vizaj nou, pou nou travay vizaj nou de fason a lifte vizaj la. Sa vle di travay vizaj la, monte vizaj la, ok? So, se konsa pou nou fè l. Gen moto k ap pase, m pa konn poukisa moun pa sispann viv lè m ap filme videyo. So, yeah, guys, ou travay vizaj lan jis pou ka lifte vizaj lan, pou monte l, pou vizaj ou ka parèt yon jan travaye pa travaye. Nou konprann sa m ap di a? Kounye a, poud mwen itilize se poud kontwòl sa. Yon finishing powder de chez Black Opal. M pa konn si se yo ki bagay lan. Mwen itilize l anba zye m paske. pou m ka fikse concealer a. Men m p ap itilize anpil pou l pa parèt tankou se yon full makeup ke m fè. M jis pase penso a, epi m jis fè l konsa. Nan palette bronzer ki gen bronzer wouj, m fenk achte, sa k fè penso a toujou ladan paske m pa itilize. Ki gen bronzer, ki gen highlighter, ki gen concealer ladan tou, m panse. M ap jis itilize l pou m opasifye do zye m, pou m fè an sòt ke do zye m koulè po mwen, men li pa totalman koulè po m. Nou konprann? Itilize bronzer ki nan palette sa, m ap jis pran ti highlighter ki ladan nan, m pase ladan jis pou l te kapab bay yon efè ki ase glowy. Lè m fini an, mwen mete highlighter an sou li pou l ka parèt yon jan ki natirèl. Mwen repase bronzer a sou li ankò pou l ka fonn ansanm avèk highlighter a. Èske nou wè jan li parèt kounya? Li parèt ase natirèl. So, kounya m ap jis mete l konsa. M panse se yon mòd ki, se yon stil ki tounen alamòd, paske se sa yo te rele lontan makeup no makeup lan, guys. Se sa yo te rele makeup no makeup lan, ok? Se yon stil ki te la deja, but ki jis tounen. Ou jis makiye natirèlman. Ap ajoute bronzer, se yon ti pitit, yon ti cutie ki te vin anmède m la. So, e tèt li nou te rete parèt nan kamera, m fè l ale. Kounye a, m ap jis mete yon ti bronzer ki p ap twò parèt, men m jis bezwen lifte l. Ou wè lè n ap pase bronzer, nou lifte vizaj la. Yon fard à paupières jaune abricot pou m fè jis yon ti blush. Jis pou m fè vizaj mwen parèt ase minyòn. Men nou wè kote m mete l, m ajoute l la pou m fè vizaj mwen parèt ase genre minyòn, tu vois, de bonne mine. So guys, kounya la mwen aplike yon ti highlighter pou m kapab fè vizaj la parèt ase glowy. Mwen pral fè kontou lèv mwen, epi mwen pral ajoute yon ti wouj a lèv ki ase, ki yon nude, but m p ap ajoute l pou m peze l sou li. Nou konprann? M ap jis fè l pou m jis, like, defini bouch. So, kounya bouch mwen fini, men m twouve ke li pa ase natirèl. M ap jis ajoute yon ti gloss sou li. Nou wè jan l vin parèt? Trè natirèl. Yon makeup ki just, yon makeup no makeup, nou wè. Sa se te makeup la. Se makeup sa ke mwen twouve ki ase clean, girl, ki ase glowy, natirèl, like, ki parèt yon jan nice, ke ou ka, ou pa renmen fè makeup, ou jis fè l, ou bezwen fè yon makeup ki parèt ase natirèl, ou jis fè l. So, mèsi paske ou te gade videyo a. Mèsi si ou te rete jis nan fen. Mèsi pou tou, mèsi pou tou. So, mwen renmen nou. Mèsi pou tout abòne nou yo, guys. Onètman, mwen renmen nou. So, guys, m swete ke n ap wè nan yon lòt fwa. N ap wè, guys, m chaje bagay k ap vin pou nou. Se fèt Senpyè Benen. So, m ap prepare m pou fèt Senpyè a, ok? M ap prepare m pou fèt Senpyè a. E fèt Senpyè Benen, nou pa ka ranse. Gen Enposib, gen Ansito, tout moun, nou pa ka ranse nan fèt Senpyè Benen, ok? So, prepare nou. M fè videyo sa avan. Si n ap vin fete nan fèt Senpyè ansanm avè m, vin fete. Dayè, nou wè, m fè cheve m. Tout bagay. Prepare nou, ok? Pou fèt Senpyè a. Bye! Mwen renmen nou.